Mwen salye tout fanatik, tout zanmi k ap swiv emisyon Tout Ti Koze chak lè a rive. Mwen santi m kontan pou m pote emisyon sa a lakay ou chak madi, chak vandredi. Jodi a se vandredi 7 out 2020, m tounen avèk dezyèm seyans nan yon sijè ki te debat sa fè bon ti tan. Mwen deside tounen avèk dezyèm seyans lan pou nou. Sijè sa a ki di èske l lojik pou yon manman mete pitit fi l ki ansent prematire deyò? Je di se sijè sa nou pral debat jodi a, men byen avan ke m antre nan tout sa k pral di yo, M ap mande w pou abone ou menm k ap gade chanèl sa, ou menm k ap swiv nou de nouvo, m pral montre w kòman pou aktive ti klòch lan e sa fè m anpil plezi pou m wè ou menm ki pral abone avèk chanèl YouTube mwen an. Remèsiman ak tout moun ki te abone avèk chanèl YouTube mwen an, sa fèm plezi, avèk moun kap abone de nouvo, tout moun ki pral abone ankò avèk chanèl lan, sa fèm plezi anpil poum pote emisyon sa, paske nou fè kèm kontan, map toujou dil, nou se kèm, mwen renmen nou anpil, e sak fèm pap janm sispann travay pou nou. Jodi an la nou pral antre danble danble nan sa nan ki di èske l lojik pou manman mete pitit fi l prematire. M te gentan li sijè a pou nou. E nou pral antre dirèkteman nan kisa ki ansent prematire an. Ok? M te kapab di se lè jèn fi a antre nan relasyon seksyèl twò bonè epi li arive ansent san l pa genyen youn nan matirite yo. Lè m pale de matirite an, kisa m vle di? Ok, matirite an vle di ke fòk jèn fi sa a kapab reflechi, ok, pou l bay pwòp tèt pa l yon direksyon. Fòk jèn fi sa a li menm li genyen yon matirite ekonomik. Fòk jèn fi sa li kapab panse ok e fòk laj li tou koresponn. Sa pa vle di ke lè moun nan gen laj li gen matirite pou sa. Paske gen moun ki gen anpil laj ki reflechi tankou timoun piti. Matirite a son package li ye ok, li anglobe avèk plizyè bagay ki vin bay matirite a. Gen matirite espirityèl, gen matirite ekonomik, gen matirite, gen anpil matirite ki pou moun nan genyen pou l kapab fè anglobe, m te kapab di package a, ki vle di matirite an. Anpil fwa jèn fi nou yo tonbe ansent, se paske paran yo, yo souvan demisyone. De nos jours, paran pa fè edikasyon seksyèl timoun yo ankò. Ok, yo pa pran le tan pou yo pale avèk timoun yo, pou yo mete yo nan vrè chemen an. Se kisa ki edikasyon seksyèl lan? E nan ki laj yon moun ka kòmanse fè edikasyon seksyèl timoun li? Edikasyon seksyèl la, se lè w pran tan pou byen edike timoun nan sou koze fanm ak gason ok, ou mete l chita, ou pale ansanm avèk li, ou eksplike l men sa sa vle di lè de moun renmen, men sa sa vle di lè fanm ak gason rankontre, e ki dega sa ka pote tou lè l antre ladan l twò bonè. Edikasyon seksyèl timoun nan ka kòmanse fèt depi a laj de 3 zan. Kòman w pral fè sa? Depi o kòmansman, ou montre timoun nan kijan pou l arive fè twalèt de ba l pou kont li a laj de 3 zan. E ou kòmanse montre l tou enpòtans kò l, padon, ke gason pa sipoze, kèlkeswa fanm ou gason, pa sipoze wè kò l, ou kòmanse montre l kijan pou l kache kò l. Lè konsa timoun nan pral leve avèk yon entimite pou kò l, li p ap kite kenenpòt moun wè kò l. Lè, timoun sa a, m p ap ba w manti, depi a laj de 3 zan, depi timoun nan fèt li gen sansasyon. Ok, nou pa met aksan sou sa, men depi timoun nan fèt, li fèt ak tout sansasyon li, mes amours. Pran yon timoun ki fenk fèt, kòmanse grate anba ti plat pye l pou w wè kòman l ap rale kò l, kòman l ap sote lè w ap grate anba plat pye l la. Kidonk, depi timoun nan kòmanse nan premye mwa, ki jiska nan 3 zan, timoun nan gen bagay li resanti. Ok, ti tèt klito l, li gen sansasyon ladan l. Nou pa met aksan, men li gen sansasyon ladan l. Se sa k fè mwen òdone tout paran yo kòmanse fè timoun yo, depi a laj de 3 zan, fè twalèt de ba yo pou kont yo. Se pou fè timoun sa gen yon entimite pou kò l menm devan papa l ok toujou di l ke devan l ti chouchoun li apati ansanm avè l e se li menm sèlman ki gen dwa manyen l e pa kite pèsòn ale ladan l al touche l ok sa ka rive a laj de 3 zan mwen menm ou menm ki manman an ou ka benyen l. Ou ka konfye l avèk yon matant li, yon kouzin li, benyen l, men a kondisyon ke l ap toujou kache dinite li, li p ap kite moun ap pede manyen devan l, ap pede jwe nan devan l. Lè konsa, ou aprann timoun nan a respekte kò l, ou aprann timoun nan grandi avèk respè l genyen pou kò l, li p ap kite kenenpòt moun ale nan kò l, paske l pral konnen ke kò l se yon bagay ki dwe kache. E chak tranch daj timoun sa li menm li pran, ou gen fòmasyon diferan pou ba li. Li te gen 3 zan, ou gon fòmasyon pou ba li. Li gen 6 zan, ou gon fòmasyon pou ba li. Ok, au jour le jour, l ap grandi, w ap chanje mod de fòmasyon timoun sa. Ok, lè timoun nan pral pran, lè timoun nan rive nan laj adolesan, ok, li adolesan, se laj foli. Tout moun konnen ke laj sa a, moman adolesan yon timoun, se moman foli. Ou, lè l ap rive nan moman li pral gen mansyèl li, fòk ou kapab mete timoun sa chita pou kòmanse pale avèk li de les choses de la vie. Kòmanse di timoun sa a men kisa ki genyen nan lavi gason. Ok kòmanse eksplike li men kijan bagay yo ye deyò an. Gen paran k pa janm fè sa non. Gen paran k toujou pran timoun nan menm ke timoun nan fòme, timoun nan gen sansasyon l santi sansasyon l vin ogmante l ta nan gason l ta pa li pa janm met timoun sa chita pou l ta di pitit mwen men sa k gen nan lavi an men sa k gen. Yo toujou ap kache timoun yo anpil bagay. Se sa konn pèmèt ke. E lè timoun nan li menm l al lekòl, l al nan reyinyon, li sòti l al legliz, li gen ti zanmi l ki gentan fè eksperyans, ki gentan konn bagay yo. Epi ti zanmi an se li menm kounye a k ap fè edikasyon seksyèl timoun sa a. Fòk ou menm ki granmoun nan toujou prè pou pale avèk pitit ou, fè pitit ou zanmi w, fè pitit ou pale avèk ou de tou e de ryen, eksplike w tout bagay k ap pase nan li menm. Oke, paske nan moman adolesan timoun nan, si w pa fè timoun nan zanmi w cheri, Ou chire, paske l ap bezwen yon moun kanmenm, l ap bezwen yon bra dwat, li toujou bezwen rakonte. Pitit ou pa konnen m gon ti gason k ap koze avè m, ou pa konnen entèl mande m renmen. Si se yon zanmi l al di sa, zanmi an ka konseye l pou l di ou ka renmen, ou ka sesi, paske zanmi an pa gen eksperyans tou. Konprann, se de moun ki lage, ki bezwen fè eksperyans epi li ap mande lòt konsèy. Men si ou menm ki paran, ou fè timoun sa zanmi w, ou fè timoun sa toujou rete bò kote w pou w ap edike l, pale avèk li, di men sa k genyen wi cheri, men sa k genyen, men sa k genyen. Timoun sa m p ap ba w manti, li ka fè tenten wi men li ka fè l mwens. Ou di mwens, si timoun sa konn sa l ap fè, li ka pa fè tenten nan lavi l. Paske kèlkeswa laj timoun sa genyen, depi l fòme, depi l gen sa yo rele li gen sa k ap koule sou li, li gen mansyèl li, li se fanm menm jan ak tout fanm li paske l ka ansent a nenpòt kèl moman voulu, se pou toujou la pou veye timoun sa, se pou toujou la pou gide timoun sa. Depi timoun nan nan faz sa, depi timoun nan atake laj adolesan, li pi frajil, ok. Li santimantal anpil, se lè sa l santi l ta renmen, l ta fè eksperyans ki genyen yo. Se lè sa tou mezanmi pou n pote plis atansyon avèk timoun sa pou l pa rive viktim. Paske si w pa pran le tan pou edike timoun sa sur le plan sentimental, w ap jwenn anpil jèn gason k ap depatcha l pa kan pa kou, lè sa w pral kriye, lè sa w pral di wè pitit mwen ap sibi, epi se ou menm ki pa t pran le tan pou te fè edikasyon seksyèl timoun nan. Epi lè l pral annafè avèk jèn gason sa yo souple, Jèn gason sa yo, yo pa konn kòman pou yo sèvi. Paske depi timoun nan renmen, menm ke timoun nan se yon bon timoun li ye wi, depi yo pa gentan gen nan deviz yo pou yo rive lwen ansanm avèk timoun sa a, yo pral ba l kenenpòt pòz. Epi gade, si w wè fason jèn gason yo kouche avèk timoun sa yo, jèn fi sa yo nan lari an, se bagay ou menm ki te pase granmoun ki gen 50 an pa janm pase etap sa yo. Se yon kesyon de leve pye, bay timoun nan move pòz ki kapab fè timoun sa a li vin fè kansè kòl matris demen si Dye ve. Paske lè w ap mal itilize fanm, fanm nan gen anpil bagay ke l ka sibi pi devan. Ok, gen anpil paran tou ki pa bay timoun yo regle anyen pou yo. Lefè ke yo demisyone, sa vin pèmèt ke yo vin etikèt paran sa tonbe depi byen lontan. Pitit yo pa gen tan pou yo chita lakay yo, yo pa siveye sa. E lè timoun nan sòti l antre avèk yon bagay, ou pa bay timoun nan kòb pou l te achte sa l antre avè l la. Kijan w fè pa kesyone timoun nan pou di cheri, kote w jwenn sa k nan men w lan, kiyès ki ba ou l? M pa t ba w kòb pou w te achte sa, kiyès ki ba ou l? O o! Wow! Gen paran cheri k ap tou dakò pou timoun nan li menm li pataje sa ki nan men l lan avè l. Li pa gon pwoblèm ak sa. Li pa bezwen konn kòman l te soti. Depi w pataje l avè l, mèsi cheri, pa gen anyen l ap mande ankò. Ok? Timoun sa a, lè li vini avèk yon bagay devan w, ou sipoze kesyone l, mande l poukisa w vin avè l, paske m pa t ba w kòb pou sa. Timoun nan soti lè l vle, li antre lè l vle, li fè kenpòt frekantasyon, ou pa gen anyen pou di l, li renmen ak moun li vle, li fè kenpòt zanmi, ou pa gen anyen ou pral poze l kesyon de sa, ok, rezilta demen si Dye ve, lè l pote yon vant ba ou, ou pa gen anyen pou di tou, paske ou te demisyone depi a la baz, kounye an la, ou pa gen anyen ou pral di l, an se ki konsène de vant ke l pot pou ou a, ke tolere l, reziye l, menm jan ou te kòmanse tolere l lan. Pafwa edikasyon seksyèl timoun sa konn byen fèt. Ou konn byen kenbe timoun sa li arive fè tenten. Hein vwa pou pa fè anyen menm. Pito ou fè. Ok pito pran le tan ou fè edikasyon seksyèl timoun sa tan ke ou pa fè anyen menm. Lè konsa lèl fè yon tenten lap tou prè poul asime responsabilitel anvè tenten kel fè a. Ok li pa pral baw chay pote. Paske ou te gen yon bagay ke w te fè. Lè sa se timoun nan k ap parèt wont devan w men ou menm ou p ap parèt wont devan l. Si aprè tout efò w fin fè ak timoun sa, ok, timoun sa arive pote yon ansent prematire ba ou, kisa w gen pou fè? W ap pini l. Ok, ou dwe pini timoun sa, montre ke sa l fè a li pa antre nan sans ou, ou pa t fòme l pou sa. Ou pa t ba l yon edikasyon pou se sa ke li remèt ou a laveni an. Ok, ou ka toujou fè l santi sa, epi aprè sa, ou rekonsidere timoun sa ankò. Ok, pou l pa kontinye fè menm erè ke l te fè nan premye moman ke w te konn ap pale l lan. Paske pa gen moun ki pa fè erè nan lavi an. Tout moun fè erè, tout moun gon moman ou grenn on tenten, tout moun gon moman de feblès ke w fè on bagay, lè w fin fè bagay la w ap di waw kòman m fè fè sa, men poukisa m fè sa, yon moun tankou m, yon moun ki sesi, kòman m panse, poukisa m arive fè sa, men non chak moun nan lavi pa yo gen yon moman dèrè nan lavi pa yo ok, yo fè on tenten nan lavi yo. Kidonk nan moman tenten an sa ka pote konsekans, fòk ou pa inyore sa. Ou sipoze montre timoun nan ke m konprann sa k pase an, ou fè m mal, ou mete timoun nan chita menm, pou fè l santi ke sa k fèt la l fè m mal, m pa t atann sa de ou. Etid ou, ou poko menm fini avèk etid ou, vwa pou ta pran inivèsite, epi ou arive ban m yon bagay konsa m pa t atann de sa ditou. Montre timoun nan kòman l blese w, lè sa a timoun sa a li menm, li va pran konsyans, epi a laveni li p ap remèt menm erè sa ankò. Si ou ta pran timoun sa a, ou mete l deyò avèk yon lòt timoun sou bra l, li pa gen moun k ap ede l, li pa gen yon moun k ap konseye l, k ap gide l, di konsa ke a, ou te fè yon erè cheri, men, men sa pou w fè, men sa pou w fè. Li pa gen yon moun, paske menm ke l gen timoun nan, se yon adolesan ke l ye. Menm ke l gen yon timoun nan, se yon timoun, li pa gen matirite vrèman vre. Se yon eksperyans l al fè, epi li sibi de eksperyans ke l fè a, men sa pa vle di ke li se yon moun ki mature pou sa. L ap toujou bezwen èd yon paran, yon fanmi, yon sè, yon matant. L ap toujou bezwen èd ou. Men lè w pran timoun sa, ou mete l deyò avèk timoun nan sou bra l, li kapab gache plis toujou demen si Dye ve. Li ka pa itil tèt li anyen, vwa ou menm ki paran ki te envesti nan li a, si l anvi fè yon jès avè w pou l fè l. Kidonk, lè w pran timoun sa, ou kapab fè l regrèt tout rès vi l. Pandansetan ke si w te pran timoun sa ou te ankadre l, ou te kanpe avè l, ou te montre l ke mwen konprann ou jiska la betiz, ou fè betiz lan vre men e pa mwen ki te voye w, ok, w ap sibi pou betiz ou an men w montre timoun nan ke w kanpe ansanm avèk li, sa ka rive, sa l te espere ye demen si Dye ve an, li kapab ye sa, li kapab sa. Lè konsa, ou menm ki pa t pran letan pou te fè edikasyon seksyèl timoun sa, bon, ou sipoze reziye w. Reziye w pran chay ou met sou do w, paske w pa t travay pou sa, ok, kontinye avèk pitit ou ak tout pitit pitit ou. Ou menm tou ki te travay pou sa, ou te fè edikasyon seksyèl timoun nan, se timoun nan ki chwazi de pwòp li menm al fè yon eksperyans konsa, ou dwe reziye w tou, reziye w ke lavi gen sipriz ke w pa t janm espere li kapab pote sou chemen w, men lè konsa ou pran sipriz la ou mete sou do w, paske nul n'est parfait, ok? Ou ka panse ke timoun sa pa t ap fè sa, li pa t ap fè erè sa, malgre tout mete w mete l chita w pale ansanm avè l epi li arive fè tenten an nan vi l, li arive al pran ansent lan ke w pa t menm espere an. Lè konsa cheri kriye nan mouchwa w epi gade kòman w kapab relanse bagay yo, bay, si gen posibilite mennen, ou kapab voye ni pitit ou, ni pitit pitit ou lekòl pou yo kontinye etid klasik yo, nòmal. Si pa gen gran posibilite tou, ou kapab fè timoun sa a li aprann yon metye jis, demen si Dye ve, pou l kapab pouse pitit li an e rive jwenn siksè. Men ou menm ou fè yon bagay kanmenm, ou pa lage timoun sa a. Epi konsa, timoun sa li menm li pral pran erè ke l te fè depi nan lè w t ap pale lan, li mete devan, li ka pa menm retounen fè menm erè lan ankò. Epi lavi kontinye, ou ka wè timoun sa li tèlman vin fè bon timoun, li tèlman vin fè kò kontan, se eksperyans sa li te dwe fè pou pye l te aranje lakay ou. Ok, m swete ke nou kore timoun yo demen si Dye ve, pou yo kapab fè kè nou kontan. Se te Landy Béni de Dieu ki te pote dezyèm seyans sa nan sijè sa nan emisyon Tout ti koze. M swete ou byen enjoy videyo an, ou byen pran responsabilite w anvè timoun yo, ou byen kanpe anfas timoun yo pou montre timoun yo ke ou ansanm avèk yo jiskobou. Merci, à la prochaine.